Oh, sa ki la piti? Ah. Sa w gen w dezole konsa menm? Te kwè e madanm ou al dèyè pòt menn. Kot fanm lan menm? Sa al dèyè madanm ni èpòt li vin tou dezole bagay. Nan simityè w sòti menn. Kot fanm lan? Baz. Ou sot depoze jèb flè sou simityè? Ah monchè menn. Gen bagay ki rive yon moun menn. Menm mwen, m rete bouch be, m pa konprann anyen. Sa k rive konsa la menm? M al dèyè madanm mwen, pa vre? M al èpòt, m al dèyè madanm mwen. Ou pa al dèyè madanm ou, monchè, kot fanm nan ebyen? Tande, kite m pale avè w, moun nan, kite m pale avè w. Pale, m ap tande w, monchè, pale. M al dèyè fanm nan, m al dèyè fanm nan, w ap tande? Wi. Mwen wè fanm nan. Fè m te ka vin avè l non menm. Sa k pase? Se do l mwen k ap monte yon taksi a yon lòt nèg. Kòman sa do l? Ou pa t pale avè l, ou pa t gen. Ki bagay sa? Kiyès ki fè fanm nan? Mwen k ba fanm ti kòb tikè. Ou an de pèsòn. Mwen k ba fanm kòb tikè. Mwen k achte rad pou l fè malèt. Kot fanm nan? Kot fanm nan? La non lòt nèg mon ami. Kòman la lòt nèg la? E do l m di w m wè ki pral a lòt nèg lan nan taksi. Men se kouri dèyè taksi a. Woy. Ale. Rode pa gen kaka konsa menm. Paske w al dèyè yon fanm èpòt, fanm nan e ou l t ap vin jwenn, fò l jwenn fanm nan piti. Kòman m pral fè jwenn fanm sa la? N ap met gran may nou jwenn fanm nan. Ki may ou panse k ka mennen? Nou vin la isit chili la bòdè kaka pral voye la ou menm. Yo, si w pa konn sa pou w fè menn, m ap di w sa pou w fè baz. N ap met may baz. Ki may nou ka met la? Monchè, nou pa pral nan radyo. N ap regle sa pou kont nou. N ap fè foto manzè, n ap pran foto manzè. Ou gen foto manzè, e foto madanm ou, e madanm ou. M gen foto manzè monchè. N ap met, n ap fè, n ap mete l sou papye. Ou konprann sa m di w lan? Epi n ap mache tout kote baz. Nou plake foto l, nimewo telefòn, depi yon nèg jwenn li, yon bidjonn. Vwala ma glwa te ma bò lejèn. Epi n ap jwenn, n ap jwenn fanm nan baz. Ou banm. Nou pa ka pa jwenn fanm nan. Fanm nan e madanm ou li ye baz, fò w jwenn li. Non, ou wè la, ak so, ou wè sa w banm la, ou wè kè m on ti jan kontan. Bon, ou konnen mwen menm, lòm fòkè yo di w, ou konnen mwen menm tout bagay yo. Ou vle di nou pou n ap pran foto manzè, n ap pran foto fanm nan, n ap mete, n ap al fè sòti l nan bagay. Nan ap fè enprime foto fanm nan pou nou. Kot foto fanm nan? Èske w gen foto fanm nan? M gen foto fanm nan monchè. M gen foto fanm nan. E sa n ap fè? N ap ale nou nan yon kote yo la, ay m pa gen printer la. Ann pran lari menn, ann pran lari. Ann lage piti. Monchè ann lage. Bon twalèt. Depi moun ap antre la menn, y ap toure m. Degaje, degaje. Men kenbe pou ou monchè. Ou pa mete l nan bagay moun yo, ou pa mete l la konsa. Ah, e vre. Mete l la, mete l la. Ou ka mete sou bò sa. Wi, mete l la. Entèlijan w ye ou menm. La monchè, pou mete bagay nan. Ou pap fè travay la non. Men, la monchè. Lage, lage, lage. Mete youn la monchè. Ay van bote bagay la. Ay van bote. Ou pa bezwen jwenn fanm sa vre ou menm. Tout kote, tout kote nan. Ann lage monchè, ann ale. Ann ale menn. Ah. Bon Bondye, kote kabann ap sòti? Ah konsa l ye patnè, pran poze, pran poze menm, bagay yo konsa yo ye lavi menm. Poze menm. Jodi. Pase. Oh. Se konn sa, Oh, on bit Johnny? Woy! Wi. Se Gouska. Sa k pase la menm? Manzè ap chache moun ki jwenn li an, y ap ba l on bit John. On bit John. Ah! Yo met nimewo telefòn li menn. A pou n ta fè la nèg la? Bon sa konnen n pa jwenn manzè, sa pou n ta fè? Nou pou mache dèyè l nan Chili pou kòb la? Ann ale tande. pati. Yeah. Kisa k genyen? Rele misye mwen menm. Kisa k genyen? Pran nimewo a menm. Rele mwen papa. Kisa k genyen? Yo, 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 mon ami. Yo, frè. Yo, mon ami, mon ami. Sa k fè sa? Ou talè w al konn jòj la, frè. Pa ka mache madanm. Yo, 2 mwa m gen m p ap travay, frè. Ou bezwen y ap bay sou tèt manzè la. Yo, sa k fè yo? Bon, sa tande, papa. Yo, m p ap travay, mi sa. Yo, frè, ou jodi, pase pito. Sa k pase?